pa ka konprann ti peyi sa mèt. Chak moun ki moute pou fè yon bagay serye ladann mèt, yo asasine li mèt. Se yon bèl kesyon Kèkè. Ban m esplike nou yon istwa. Te gen yon papa yo te rele Lapèl Dèzanti ki te gen twa pitit. Premye pitit la li te rele li. Li te di twa pitit sa yo, m ap fè nou chak la kado yon grenn fwi. Li rele premye pitit lan, se li menm ki te pi gran. Li ba li yon grenn moutad. E li te plante grenn moutad sa. Moutad sa te arive fleri e li te donnen. E chak grenn moutad, li te konn distribye l ba pèp la. E grenn moutad sa te arive retire pèp la ann esklavaj. Yo te vin rive yon lè, yo wè moutad sa ba yo twòp, yo di fòk yo koupe pye moutad sa pou yo fè chabon. Yo arive koupe li, yo fè chabon avè li. Vin rive yon lè, moutad la pa la. Yo di si moutad la te la, se pa konsa sa t ap pase. Li rele dezyèm nan, li ba li yon pye bannann. E dezyèm nan pran pye bannann sa, l al plante l yon kote. Pye bannann nan te kòmanse fè pitit, e chak pitit te arive fè yon rejim bannann. E dezyèm pitit lan te pran bannann yo, li t ap distribye l ba pèp la. Yo vin rive yon lè, yo wè sa pa bon pou yo ankò. Yo pran tè a, yo sekle l, yo pran bannann nan, yo derasinen li. Li rele twazyèm nan, epi li ba li yon grenn piman. Li pran piman sa a, li plante l. E piman sa a te kòmanse ap fleri, e li te donnen. Epi li pran chak grenn piman, li kòmanse l pase l nan je pèp la. Ou konn poukisa? Pou yo pa t wè. Li pase l nan je pèp la pou yo pa t wè si ke l ap gagote byen papa a. Mèt, fè yon ti pale pi klè pou n konprann. Ou toujou ap pale an parabòl. Mwen toujou pale pou n konprann. Sa ki vle konprann y ap konprann. Tande byen. Premye pitit la, se li menm ki te anperè a. Jean-Jacques Dessalines ki te ban nou libète. Nou pran l, nou asasinen l, se kòmsi l pa t konn fè anyen pou nou. E dezyèm pitit lan, se li menm yo te rele nèg bannann nan. Tout moun wè de kiyès m ap pale. Li te kòmanse kale je nou, nou pran l, nou derasinen l, nou asasinen l. Enben twazyèm pitit lan, ke yo te bay grenn piman, se nonm yo rele Ariel Henry a. Li kòmanse pase piman nan je nou, jounen jodi an, pou nou pa wè kisa l ap fè avèk peyi a.